que vous avez embrassé et vous le supportez fort bien. Tande sa. Farizyen a Sadiseyen pa t kwè nan Jezi. Kòman l ta fè preche w yon lòt Jezi? Alo? Kounye la, nou menm, nou anfas de mouvman. Nou anfas fos egliz Babilòn nan, plis nou anfas fo predikatè nan mitan nou. Legliz primitiv te anfas sèlman fo predikatè paske yo pa t kwè nan sa Farizyen e Sadiseyen yo t ap preche. Donk, ka pa nou an pi grav. Konprann? Donk, li pi grav paske n ap fè fas avèk dèzòm. Nou gen pwotestan ki ap preche Jezi, epi nou gen fo predikatè nan mitan nou ki pa kwè dans la vérité de la parole de Dieu. Yo ap apiye, yo ap apiye e sistèm pwotestantis lan. E sa fè, yo pral fè yon imaj. Yo pral fè yon imaj pou la bête. Konprann? Donk, gen moun ki pami nou, gen moun ki la, k ap yon pati de sistèm espesyal la. Donk, ou tande vwa mwen, ou wè si w ka detone w. Konprann? Donk, ou gen dwa la, ou toujou yon pati de sistèm nan. Paske ou pa kwè dans la vérité. Ou pa kwè nan verite ki kapab netwaye lavi w, pwòpte lavi w. Konprann? Kounye la, tande sa Pòl di. M manke tan, m pa pral li tout. Epi, lè l rive nan vèsè 12, vèsè 13, tande sa l ap la. Li di konsa, ces hommes-là sont de faux apôtres, des ouvriers trompeurs, déguisés en apôtres de Christ. Alo? Sa se moun nan kò de Kris avè w. Moun nan kò Kris ansanm avè w. Yo pretann yo se apot, men yo se fo apot. Yo pretann yo se doktè, yo se fo doktè. Yo pretann yo se pastè, yo se fo pastè. Yo pretann yo se evanjelis, yo se fo evanjelis. Donk fò w veye. E m di byeneme lakay yo, veye moun k ap chanje mesaj kò a, k ap mete pwòp mesaj pa yo. Konprann? Pastè Nick te anseye nou byen. Lè m ap viv Ozetazini, m kòmanse ap jwenn les livres de pasteur Saldez. Mwen jwenn Pastè Nick, li te anseye les enseignements originels de pasteur Saldez. Jan pastè Saldez anseye l, se konsa li te anseye a nou menm. Menm bagay. E gen anpil fwa gen minis ameriken ki vle sonje yon fwa e pastè Leniger t ap eseye entwodui yon sijè, epi nou kanpe la Ozetazini, epi ministè ayisyen an ap kontrekare l. Epi apre sèvis, epi li di m, Pastè Oga, poukisa fè Ayisyen difisil pou chanje konsa? M di nou te byen aprann. M di nou te byen aprann, ou konprann? Se sa k fè li difisil pou nou chanje, ou konprann? Nou te aprann ansèyman orijinèl kò a, ou konprann? Donk, nou p ap chanje konsa pou nenpòt bagay, ou konprann? Donk, nou p ap chanje konsa. Donk, m kontan pou le corps de Christ en Haïti. Amen. M kontan pou Léogâne. Amen. Amen. Soyez sûr ke ou kenbe levanjil ke ou te resevwa. Pastè Nick pèdi tan l vin bò isit la chak mèkredi pou l te kapab bati travay sa a. Pastè Gracius, amen, les autres ministres yo vini pou anseye nou laverite. Donk, se pou veye. Konprann? Donk, li pa pale, lè Pòl t ap pale la, li pa t ap pale de lòt moun, li t ap pale de moun fo minis dans le corps de Christ. Konprann? Epi di, moun sa yo, ce sont des faux apôtres, des ouvriers trompeurs qui déguisés en apôtres de Christ. Konprann? Donk, vèsè 14, li di, cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même se déguise en l'ange de lumière. Konprann? Il dit, il n'est donc pas étrange que ses ministres aussi se déguisent en ministres de justice, mais leur fin sera selon les œuvres. Donk, gen anpil legliz nan kò a k ap fè fayit. Y ap fè fayit. Y Y ap fè fayit akoz sistèm mondyal la. Yo gen gwo legliz. Gwo legliz te gen 200, 300 moun ladan yo. Aktyèlman, y ap reyini paske yo panse, nou te nan yon reyinyon ak yon pastè, minis, se yon legliz ansyen, yon ansyèn asanble li ye, ki te la depi sou pastè Saldez. Finalman, e pitit pastè a te yon gran pwofesè nan kò a. Konprann? Donk, epi yon gran legliz de gran konfyans nan kò a. Epi, pastè a mouri, yon bofis li vin pastè legliz la. Donk, bofis la pa wè anyen ke sistèm relijye a. Li vle mennen sistèm relijye a nan legliz la. Nou fè plizyè reyinyon ansanm avèk li. Dènye reyinyon, l ap kite nou nèt, li di, mes frères, an efè, li fè yon sware, l ap elanse de mo grèk, ebre, nan pou, kòman di sa ankò, pou bay, twouble lespri minis yo. Konprann? Donk, sa pèmèt ke gon gwoup minis ki fè yon nwit k ap etidye grèk ak ebre. Pou yo vin koresponn a misye demen maten. Donk, demen maten, mesye yo vini la avèk tout zouti yo nan men yo, konprann? Epi yo kòmanse repran tout sa misye te di, siyifikasyon grèk e ebre. Lè misye wè l pa gen kote pou l pase, misye di, men frè, m ap di nou yon pawòl. Si nou kwè pou n ap preche kò de Kris, menm jan nou te konn preche l 40 an pase a, nou p ap gen moun nan legliz nou. Konsa. Di nou p ap gen moun nan legliz nou. Si nou ap preche lòd diven menm jan nou te konn ap preche l 40 an, nou p ap gen moun nan legliz nou. M di, ah bon? Se sèlman, misye bezwen gon sa Ozetazini yo rele yo mega church. Ou konprann? Donk, li sèlman bezwen yon mega church, bezwen yon pakèt moun devan l. Lè l panse se moun l ap gaye, ebyen, gaye l gaye a, 75% legliz la kite l. Donk, li wont pou wè sa, Pastè Cassius. Legliz sa a, w ap gade l sou entènèt, predikatè monte sou chè a a bout kanson. Bagay yo poko fè nan Babilòn. Tout sè yo ki te konn mete jip long, kounye a yo met pantalon. Yo koupe cheve yo. Konprann? Donk, predikatè ap preche san kravat nan kou. Se yon lòt. Gen sa y ap preche. Nou bezwen veye sa. Nou bezwen veye sa, nou menm ki nan Leyogàn. Anpil jèn timoun kounye la, yo ap parèt sou nou, y ap etidye levanjil nan entènèt. Vye sous. Gen anpil moun ki di se kò de Kris yo ye sou entènèt la, yo pa kò de Kris vre. Veye yo. Konprann? Veye yo, yo pa kò de Kris vre. Menm kan yo make Gospel Assembly, yo pa kò de Kris. Gen ladan yo se kò de Kris chite yo ye. Konprann? Donk se, y ap eseye konvenk jenès la, nouvèl jenerasyon an. Y ap eseye bati yon lòt jenerasyon nouvèl. Donk, mwen nan legliz lakay, mwen di, pèsonn pa ka chanje m. Bondye pa rele w pou chanje m. Bondye rele m pou m chanje w. Li pa rele w pou chanje m. Se mwen k aple pou m chanje w. Konprann? Donk, si w pa dakò pou m chanje w, donk, al fè wout ou. Paske ou p ap chanje m. Ou p ap chanje m. Konprann? Donk, m byen anrasine nan mesaj sa a, jan m te aprann li de pastè Nick lan, jan pastè Saldez te kite l pou lèzot ansyen, donk mwen menm se konsa m ap anseye l jiskaske m mouri. Konprann? Donk ou bezwen veye, kite n li vèsè sa a pou m fini. Nan 1 Jan, m te di nou, 1 Jan chapit 4. 1 Jan 4, premye. Donk, Jan t ap eseye anseye sou movèzespri k ap fè fas a kò a. Epi Jan di konsa, Byeneme, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits. pour savoir s'ils sont de Dieu. Donk, anfen, m leve nan legliz pannkotis, m leve nan legliz de Dieu rue du Centre. Donk, yo itilize vèsè sa a pou lè moun ap pale an lang pou wè si se bon lang l ap pale. Se pa sa y ap di. Se pa sa Jan t ap pale. Gen kèk predikatè k ap preche, se pou epwouve lespri l pou wè èske l se yon vrè minis kò a. Oubyen èske se yon fo kò de Kris li ye? Paske yo gen dwa vin jwenn ou an vètman de brebi, men anndan yo se yon lou ravisè ke yo ye. Se pou veye, veye yo. Konprann? Donk, Jan di konsa, pinga w fè fwa, pinga w kwè nan tout espri. Konprann? Epi li di konsa, car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Verset 2. Reconnaissez à ceci l'Esprit de Dieu, li di tout espri qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu. Donk, tande sa m ap di la, trè enpòtan. Gen anpil moun k ap preche levanjil jodi a, yo pa kwè ke Jésus était le Fils de Dieu. Yo kwè gon antite terès ki te seme semans lan nan Mari. Se pa Dye. Se pa la semence du Saint-Esprit ki te bay nesans a Jezi. Alo? Donk tout sa, se rechèch filozofi ke yo ap fè pou yo kapab montre w pa gon timoun ki kapab fèt san ke l pa gon papa natirèl. Donk, gen bagay nan Bondye, yo toujou se mistè, wi. Se pa paske se medsen ou ye ki fè w panse fò w konprann tout sa ki nan Bondye, ke w panse avèk lespri de la médecine l ap revele a ou menm. Gen anpil moun ki pa kwè ke lamè wouj te ouvè, lèzanfan d'Izrayèl te pase ladan l. Gon lè gon timoun k al lekòl, epi se, piske e pwotestan li ye, li toujou ap pale de Labib, epi pwofesè a di l, tande non, lè w tande Labib di w konsa, Moyiz te travèse lamè wouj a pye sèk la, pwofesè a di l, se pa vre non. Se te yon ti dlo, wi. Se te yon ti dlo, epi moun yo fè l parèt yon pakèt afè kòmsi Moyiz te travèse lamè wouj. Kounye a, lè pitit la rive lakay, li di manman, ou konnen sa pwofesè a di m? Li di kesyon Moyiz te travèse lamè wouj la a pye sèk la, se te yon ti dlo tou piti bagay la te ye. Se pa vre non, li di, e pa t yon lamè l te ye. Li, manman an di kon, oke, pa gen pwoblèm, demen si Dye vle al kot pwofesè a. Di l, Bondye tèlman gran, yon ti ma dlo, Moyiz travèse li, epi lè Farawon ap vin travèse li, li neye Farawon. Donk, mirak Bondye, mirak Bondye pa kèlke choz ou kapab pran plim ak kreyon pou desine li oubyen pou fè matematik li. Konprann? Donk, gen de choz ke Bondye fè, se mistè yo ye. Alo? Pòl rele levanjil ke n ap preche a yon mistè. Li di li pa t revele aux anciennes personnes, les prophètes, konprann, les prêtres, li pa t revele a yo menm. Li di menm jan li te revele a yo menm les apôtres du temps de l'église primitive. Tande sa. Vèsè 2, vèsè 3, li di, et tout esprit qui ne confesse pas Jésus n'est pas de Dieu. C'est celui de l'Antéchrist. Ah, sorry, kite mwen, kite m, vèsè 2 m bezwen. Li di, reconnaissez à ceci l'Esprit de Dieu. Li di, tout espri qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu. Sa vle di, tout moun ki pa kwè ke lè Jezi te sou latè, li te kapab tante, li te ka peche, ebyen ou posede lespri de lantekris. Yo rele lespri sa a lespri de lerè. Ou nan erè. Alo? Nenpòt moun ki pa kwè ke Jezi te ka tante, Li te venkè sou le peche. Epi li devni yon avoka oprè di Pè pou nou menm. Li devni yon sakrifis de bòn odè pou mwen menm avèk ou. Ou panse ke Jezi se te yon lanj li te ye? Ebyen, ou gen lespri de lantikris. Sa vle di ou pa gen revelasyon ke Pyè te bay la. Lè Jezi di, Qui dit-on que je suis, moi le Fils de l'homme? Epi apot yo di konsa, nou tande gen moun ki di se Jan Batis ou ye, gen moun ki di se Eli ou ye, gen moun ki di ou se Jeremi, gen moun ki di se youn nan pwofèt yo. Tande sa. Nan tan sa a, doktrin de la reenkanasyon te trè an vòg. Rezon fè yo di li se Jan Batis, li se Eli, sa vle di se Eli ki te mouri a ki reparèt ankò. Se Jeremi ki te mouri a ki reparèt ankò. Ou konprann? Oubyen se youn nan pwofèt ki te mouri yo ki reparèt ankò. Epi aprè sa, li vire, li di mesye yo, e nou menm? Ki moun nou di ke m ye? Pyè pran lapawòl, li di, Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Alo? Men, donk, si w pa gen revelasyon sa a, ou pa ka minis kò Kris. Si w pa gen revelasyon sa a, ou pa ka nan kò Kris. Jezi di Pyè, ou se Pyè. Men sou deklarasyon sa a ke w fè, e sa yo rele le wòk la. Konprann? Sou deklarasyon sa a ke w fè a, se sou li legliz lan ap bati. Legliz la ap bati avèk yon revelasyon ke Jésus est le Fils de Dieu. Li pa pitit lòm, men li se pitit Bondye li ye. Li pran yon kò nan Mari, se sa ki te ba l aksè ke l kapab peche. Men nanm ni te soti dirèkteman de Papa a. Jan di konsa, e vèsè 3 kounye la, li di, Eskize m. Et tout esprit qui ne confesse pas Jésus n'est pas de Dieu. Ou gen dwa lonmen non Jezi, men ou poko konn Jezi. Alo? Tout moun di sa. Ou gen dwa lonmen non Jezi, men ou poko konn Jezi. Si ou poko konn ki moun Jezi ye, ou poko konnen l. Ou gen dwa fè mirak nan non Jezi, men ou poko konn Jezi. Ou bezwen konn ki moun Jezi an ye. E pou konnen ou menm tou ou aple pou devni yon Jezi tou. Alo? Se sa wi, nou aple pou nou vin Jezi. Jan di, lè l gade sou montay Siyon an, li wè 144 000 pèsòn ki avè le nom de l'agneau et le nom de son Père. Non sa a vle siyifi nati, karaktè. Pyè di konsa, Pyè menm mete l konsa, Pyè di kòm sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété au moyen de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu. Li di, lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin que par elles vous deveniez participants de la nature divine. Tout moun di sa, participer à la nature divine. Tout moun di sa ansanm. Participer à la nature divine. E se apèl nou sa. Lakay m di, byeneme yo, apèl nou diferan ak mond relijye a. Mond relijye a sèlman aple pou yo rele kretyen. E yo p ap janm kretyen nan vi yo. Paske yo p ap janm posede les neuf fruits de l'esprit. Paske pa gen engredyan ase ki pou pwodui l nan yo menm. Ok, kite m ale avèk Jan, m pral fini la. Li di konsa, tout esprit qui ne confesse pas Jésus n'est pas de Dieu. Li di c'est celui de l'antichrist. Amen. Note byen, si w sot nan relijyon, yo kapab di w gon antikris k ap vini. Konprann? Menm jan yo di w gon bèt k ap sot nan lanmè a, gon bèt k ap sot nan latè. Lantikris se pa yon pèsòn li ye. Se yon espri li ye. Alo? Lantikris se yon espri li ye. Ou gen dwa nan batis, ou gen lespri de lantikris. Ou gen dwa nan Nazaréen, Legliz de Dye, ou gen dwa di w nan kò w gen lespri de antikris tou. Ou bezwen konnen sa lespri de lantikris lan ye. Ann ale. Ok. Li di, dont vous avez appris la venue et qui maintenant est déjà dans le monde. Alo? Paske nan mitan kò de Kris la, gen de fo doktè. Konprann? Gen de fo pwofèt. Gen de fo apot. Konprann? Li di se pou veye. Konprann? Amen. Li di an vèsè 4, di konsa, vous petits enfants, amen, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Alò, lè l di le monde isi, l ap pale lespri chanèl. Lespri natirèl. Gen anpil moun, gen anpil legliz nan kò a ki, kòm mwen di w, Ozetazini, ki fè fyasko. Gen ki fèmen nèt, yo pa gen ministè ankò ditou. Gen ki te gen 200 moun ladan yo, apèn si yo gen 15 moun kounye a. Ou konn sa k fè sa? Yo rantre nan lespri de lantikris. Yo antre nan lespri de la filozofi. Yo bezwen sanble avèk lemonn relijye. Men, donk, lakay nan New York, nou gen yon bèl legliz. M di byeneme yo sa, m pa gen pwoblèm pou legliz la plen moun, men e pa doktrin mwen m ap chanje. M p ap chanje doktrin mwen, m p ap chanje sa m kwè pou m fè legliz la plen. Se swa Bondye voye bon moun ban mwen pou plen legliz la, men m pa bezwen pakèt fatra relijyon e pou m al foure nan legliz Bondye. Amen. Pòl, Jan di konsa, tande sa, vèsè 6. E vèsè 5, li di, et ils sont du monde. C'est pourquoi ils parlent d'après le monde. Et le monde les écoute. Le monde ici vle di sistèm filozofi du temps. Aktyèlman Ozetazini, peyi a fin kowonpi. M konnen y ap eseye, Ameriken ap eseye anglouti yon ti vye ti tè sa a pou fè l vin menm jan avèk yo, de gason pou marye ansanm, de fi pou marye ansanm. M konnen y ap travay sou sa. Trè byento, yo pral fòse Sena a pou vote sou sa. Ou konprann? Isit Ozetazini, e ann Ayiti. Ou konprann? Paske tout ti peyi ki depann de Lamerik, l ap eseye foure tout nan sistèm nan. Ou konprann? Yo pral fòse w. Si w pa vle, y ap di yo p ap ede w ankò. Yo gentan fè sa deja nan anpil lòt peyi. Ou konprann? Yo p ap ede w ankò. Yo p ap ede w finansyèman paske si w pa dakò avèk doktrin nan. Donk, se yon doktrin dyabolik, satanik li ye. Lepap gentan dakò ak doktrin nan. Fon sèl avèk Lèzetazini. Donk, se Ameriken m ye, m gen dwa di nenpòt sa m vle. Ou konprann? Donk, nou menm lakay nou di sa nou vle. Ou konprann? Nou gen dwa de pawòl jiskaprezan. Ou konprann? Donk, li di, vèsè 4, di konsa, vous, petits enfants, vous êtes de Dieu. Allô? Et vous les avez vaincus. Parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Sa se Lespri de Dye ki nan ou menm. Alo? E pa sèlman Lespri de Dye pou pale an lang, non. Se pou kite Lespri de Dye dirije w pa la parole de Dieu. David di, comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? Li di, en se dirigeant d'après ta parole. Li di, je sais ta parole dans mon cœur. Sa se entèlijans ou, kè sa. Pastè Gracis te dwe pa yon bout vyann li ye. Sa se entèlijans ou. Konprann? Pou sere pawòl Bondye nan entèlijans ou. Menm jan ou gen yon kè ki pouse san nan chè ou, ebyen konsa nanm ou gen yon kè tou. Kè sa a se entèlijans ou. Si w sedwi nan entèlijans ou, ebyen w ap peri. Konprann? Amen. E sa fè Pòl di konsa, de même que le serpent séduisit Ève par sa ruse. Li di, je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent de la simplicité à l'égard de Christ. Jan menm di l yon lòt jan. Jan di konsa, gon espri ki rele espri antikris, k ap rantre, ki gentan deja dans le monde. Li di, men nou, yo menm, yo de lòm. Lè yo di du monde, yo de lòm. Men nou menm, nou de Dye. Tout moun di nou de Dye nou menm. Amen. Nou menm nou de Dye. M ap fini avèk vèsè a. Epi li di konsa, vèsè 6, li di, nous, nous sommes de Dieu. Celui qui connaît Dieu nous écoute. Alo? Alo? Amen. M sonje lè m te jèn ti gason, nou, yo te anseye nou sa. Lè w ap vin legliz, mete men w sou fwon w pou di, Senyè, ban mwen entèlijans pou m konprann sa k ap preche, sa k ap anseye a mwen menm. Lè m fèk jwenn kò a, finalman, m pral nan klas biblik la, m kòmanse tande pastè Nick nan klas la, m kanpe sou gran ri a, m mete men m sou tèt mwen, m di, Senyè, kounyela a, dezòmè, m mande w ouvri entèlijans mwen pou m konprann mesaj sa a k ap anseye a. M p ap mande w anyen ankò. M p ap mande anyen natirèl ke la compréhension de ta parole. Lesenyè ede mwen. Amen. Lesenyè ede mwen. Lesenyè ede m konprann li. Amen. Lesenyè ede m konprann li. Donk, pandan m te isit, donk, mwen te travay avèk yon gran minis. Donk, Lesenyè pèmèt ke m te kapab anseye la parole de Dieu, sa m te tande de pastè Nick, des autres ministres, te anseye la parole de Dieu. E ti kras, jan m te aprann li de yo menm. Eben, Jan di konsa, li di, celui qui est de Dieu, celui qui n'est pas de Dieu ne nous écoute pas. C'est par là que font connaître l'esprit de la vérité et l'esprit de l'erreur. Alo? Gon espri de verite ki kondwi w nan laverite, epi gon lespri de lerè ki kondwi w nan mansonj. Alo? Epi li di, byeneme, e kote m ye? Aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Konprann? E li di, celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Alelouya. Leve men w remèsye Lesenyè. Mèsi Jezi. Alelouya. Thank you, Lord. Alelouya. Mèveye Jezi. Donk, m vle di mwen kontan pou nou menm nan Leyogàn, pou gran efò sa a. Mèsi pou pastè Clédo ki te envite m, di m fò m vini, pastè Jafè Laguerre, frè Joseph e Jeudi, e lòt minis ki te rele m, yo di e moun Leyogàn mwen ye, fò m vini nan jibile Leyogàn nan. Donk, finalman, m di madanm mwen, donk m pa gen chwa. Frè Pierrot dakò pou l vin avèk mwen. Epi, nou vini, semèn pase, sè Doun di mwen l ap vini isi, donk kontan ke li la, nou gen plizyè byeneme ki soti de tout pa ki la. Donk, e Pòl di konsa, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain. Alo? Amen. Bat pou travay ou pa ven dans le Seigneur. M kontan pou m te avèk nou. Kontinye dans la bonne voie. Que le Seigneur bénisse. Mèsi Jezi. Alelouya. Alelouya, mèsi Jezi. Alelouya, mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Alelouya, alelouya. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Alelouya. Mèsi Seyè. Alelouya. Mèsi Jezi. Amen. Amen. Konbyen moun ka leve men ansanm avèk mwen, bay Lesenyè ofrann de louwanj? Si nou kapab, byeneme, annou bay li serye. Annou bay Lesenyè ofrann de louwanj a tout kè nou. Annou louwe Lesenyè. Alelouya. Mèveye Bondye. Mèsi Seyè. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Anvan m di kikeseswa, sè Marie Carmel, ti valiz pastè la gen nan men w, pote l vin la pou nou, silvouplè. M kontan pou sa m wè. M abitye wè deja, wi. Men sa m wè jodi a, m bezwen atansyon tout moun. Sa m wè vandredi, yè e jodi a, plante m pi plis nan Bondye. Sa fè kè m kontan anpil. M ap sonje ke, èske n avèk mwen, byeneme? M ap sonje ke vè lane lan 2000, 1972, pou nou te gen sa k rele reyinyon fellowship nou, reyinyon dinyon nou. Se yon chita nou te chita ansanm. Paul Lebeau, Badio Frédéric, Florvel, Fabrice Florvel, Magloire, ki sot mouri la, Clément Raymond, pou nou te chita ansanm, pou nou te gen reyinyon sa k rele fellowship la. E nou te gen depi lè l ap mache, potko gen okenn lòt kote. Potko gen nan Pòtoprens. Potko gen nan Florida. Potko gen nan Brooklyn, New York. Sot ladan li, li fin pran. M ap sonje pastè Magloire vin avèk ide sa, nou bezwen yon jèn ministeryèl nan Leyogàn. Jèn ministeryèl sa, petèt 10 an konsa, en. Se depi avan tranbleman de tè a, wi. Li pa sèlman jèn ministeryèl, kounye a se yon jèn rejyonal Leyogàn. Pèp la reyini ansanm nan yon sèl plas, nan yon jene, nan yon priye. Pèp la beni, nou tout beni. E se menm lè sa a, ti kout ane, petèt 2 zan apre sa, Pastè Michelet ap tcheke nou nan reyinyon nou yo. Pastè Clédo, e pou nou gen yon reyinyon konsa. Men, nou pa janm apwouve li. Li vin avè l ankò. Li konn ora. Men, kèlke mwa avan motè, yo retounen avèk ide sa ankò, pastè Magloire pa la. Epi kounye a, Lesenyè mete so sou li. k fè Eklezyas di un temps pour chaque chose. Leseyè mete so sou li. Kounye a nou gen pou n ale Dèlma. E frè yo mentnan, yo vle se mwen pou mache devan yo pou dèyè. Men mwen ide a se yon bon ide. M di wi. N al Dèlma. Nou prezante li, nou mande pou ke frè yo ban nou reyinyon yo t ap gen mwa sa a, ban nou Leyogàn, ki konn tonbe lendi, madi. Se lendi, madi yo t ap ban nou. Men lè nou chita monte, m panse ke nou toujou gen yon reyinyon fellowship ki tonbe nan dènye dimanch di mwa. M di, mesye, ret la, ret la. An nou pa pran lendi, madi. Men nou, an nou pran nan fen mwa a pou ke fellowship nou an antre ladan l. E se sa k fè jodi a nou gen dimanch, paske lè nou gen reyinyon dinyon nou isit nan Leyogàn, tout legliz nou gen nan Leyogàn nèt fèmen, n al yon sèl kote. Ofrann pa enterese nou. Men sa k enterese nou, se chita ansanm dans l'unité. Pou nou kominye ansanm. Epi mentnan pou ke nou chèche favè Bondye. Se sa k fè m kontan anpil konsa la wi. M kontan paske pastè Graciste di pastè Laguerre, m p ap nan reyinyon an non. Li di se mwa randevou mwen. M di pastè Grace se mwa randevou pa m tou. Men m ta swete n ap priye pou ta la, li di enben rele mwen. Men Leseyè fè l la 3 jou a. Li la vandredi, li la vandredi swa, li la yè, li la yè swa. Maten lè m parèt la, m jwenn li gentan chita la. O non, m te rive avè l yè maten. Yè swa m jwenn li la. Amen. Nou gen pastè Preval, 2 jou. Pastè Almano te di nou vwayaje ansanm. Li di, pastè, m p ap la non. M di, monchè, si depi davans n al mande reyinyon sa a, ou konnen ou pati ou pa la, ebyen ou mèt di ke ou kraze reyinyon an. Li di, enben, n ap priye. Enben, Leseyè mennen tou sèt frè yo la. Amen. Ansanm avèk nou, adore avèk nou pou 2 jou. On sware, 2 jou, en. Nou kontan. Nou kontan pou sa k fèt la, pou ansèyman la parole de Dieu. Pastè Olga, m te rele l, m di l, a, Pastè Olga, ou se nèg Leyogàn, ou pa konn Leyogàn? Sa, nou envite w nan reyinyon an, fè jan w konnen pou w konn Leyogàn fwa sa a. Ebyen, li la avèk nou, nou kontan, nou kontan genyen w, Pastè Olga. Nou kontan genyen tout frè ki soti di kote Gwadloup, Pastè Michel deja fè sa. Nou kontan genyen nou nan Leyogàn. Amen. Alòske se jan de kominyon sa a, wi. Mwen, depi an 1981 m ap vwayaje, m pa ka rete Ozetazini nèt. Se jan de kominyon sa a, wi. Lè w la, ou pa santi lavi, en. Paske mwen menm, Leseyè rele m pou m preche Morel, an Ayiti, Leyogàn. M pa gen yon apèl pou Florida, ni pou New York, ni pou okenn lòt kote. E kounye a, apre reyinyon sa a, m pral fè yon kondisyon avèk fanmi mwen. Paske m toujou ap vwayaje. Si m vwayaje, m mouri yon kote pou yo mennen m Ayiti, wi. Se Ayiti, se la gen kote w ye w ap tande sa. Mennen m ann Ayiti, bay pèp Bondye a. M p ap antere lòt kote. Epi sa w wè m di a, m fini, wi. Madi, men mirak Bondye, madi aprèmidi, m fèk soti paske gen kèk aprètman m pa gentan fè yo pou reyinyon sa a. Se yon mwa m fè. Di m vini vandredi, madi yè la, lavèy reyinyon sa a la. Madi swa, yo kouri avèk mwen nan emergency. Yo gentan rele Nadine bò isi. Nadine rele, "Papa, m ap voye tikè ba ou." M di, gade, se malad m malad yo mennen m lopital, men m pa pèd pawòl. M pa dwe achte tikè mwen menm. Paske kote m prale a, m gen yon Bondye ki ka geri m. M di m ap fè tout 3 jou a e 2 sware yo nan reyinyon sa a. Bon, kòman w wè m la? W wè m santi moun, w wè m ap plenn? Se mwen k ap di w sa k te pase pou w afèmi fwa w nan Bondye. Li kite ti kò w la. Ou di mwen voye l ban mwen nan konstriksyon mwen wè l la. Amen. Donk, m kontan, m rejwi pou sa m tande. E chak jèn predikatè, m ap tande frè pastè Olga yè e pastè Garcy jodi a, e li repale ankò. Sa ede nou bati le corps de Jésus-Christ. Paske kòm m toujou di li, kò a pa bati pa yon sèl manm, men l bati pa plizyè manm. Mais tous les membres n'ont pas la même fonction. Donk se sa k fè m kontan nan kò Kris, wi. Kò a se yon kò ki edifye. Li pa manke anyen. Donk, jodi a, ane sa e nan Bèlval nou ye. Donk, n ap kwè Bondye, n ap priye Leseyè. W a konn ane pwochen kisa Bondye ap fè. Donk, sa se kòmansman. E nou gen yon bon kòmansman, yon bèl jounen vandredi, yon bèl jounen yè, yon bèl jounen jodi a. Mwen, m ta renmen di l konsa. Aujourd'hui, c'est le jour de Dieu. C'est un beau jour. Je proclame cette journée bonne dans toutes ses activités. Rien ne peut mettre en défaite pour les résultats parfaits de Dieu. 3 jou, n ap rejwi ansanm. 3 jou, n ap chante ansanm. 72 è de tan. Konbyen moun ki kontan, en? O, ti kras moun sa kontan? Si nou vrèman kontan, leve de men nou anlè, byenneme. Ann nou fè yon gwo rèl, ann nou rele, di Bondye mèsi. Alelouya! Kontan lè m wè pastè Gracis vin kanpe la. Alò, pastè Gracis se yon eleman ke m rekonèt depi arive pastè Nick isi, nan Leyogàn. Jèn ti gason, bòzò, banda, bwòdè. Li anseye anpil. E nan jèn gason li fè l anpil, ou wè jodi a la. Alò jodi a nou menm ki chita, si nou ka ramase, ramase, tande. Ramase, mete an pratik. Donk, m sèlman te vle ankouraje nou a mo sa yo. Mettez en pratique la parole de Dieu. Ne vous bornez pas à l'écouter. Pratiquez la parole. Pratiquez la parole. Vive de la parole. Kite lapawòl kondui w, ap tande minis yo ap ansenye w, k ap kondui w, pou ke nou kapab yon modèl, yon bon egzanp. Yon bon egzanp. Priye pou mwen, m ap priye pou ou. M pa konn kote Leseyè ap mennen nou ane pwochen, men yon gran reyinyon konsa, pou Leseyè mennen nou ansanm ankò. M pa di m pral wè yon lòt jibile, men sa mwen wè l. O non de Jezi, mwen wè l. M pa pral mouri aswè a, monchè. Mwen wè sa dans le nom de Jésus. Mwen wè l. Konbyen moun ki kapab di m mèsi? Ede m di Bondye mèsi, en. Ann nou di mèsi, Seyè. Mèsi, Bondye. Alelouya. M pral chita. Men m apresye pawòl depite a. Li gen yon bèl vwa. Kote l ale? M ta renmen ni Leseyè mennen l nan kò a kòm paske chan l chante a. Ou sonje ki chan l te chante? Men depite parèy li, kote l? Degaje w. W ap fwote avè yo chak jou. Fè sa w kapab. Amen. Donk, lafwa dènyè nou te Pòtoprens, gras a machin ki sove nou. Apa sa, pa kilè nou t ap sot nan blokis. Donk, m kontan pou sa Lesenyè ap fè. M ap priye pou ou, men priye pou mwen. Priye pou le ministè. Priye pou les frères de Léogâne. Menm jan nou toujou sonje les frères de Port-au-Prince, fò nou toujou sonje les frères de Léogâne, wi. Pafwa menm minis nan Léogâne bliye minis ki nan Léogâne. Non, nou tout bezwen priyè. Amen, pou ke Lesenyè kenbe nou ansanm, kontinye ansanm. Amen. Bondye beni nou. E nan moun nou t ap mansyone yo, nou te bliye fè mansyon de frè Claudy Brulus, ki se kibòdis nou. Konn ki ta apresye bon son kibòd la, en? Nou ta wè nan dènye chan la. Ann nou remèsye Lesenyè pou frè Claudy, en? Soti Orlando, Florida. Alelouya! Se pitit Leyogàn, se youn nan meyè kibòdis nan kò a. E pa nan Leyogàn non, nan kò a. Donk, nou beni, li ta avèk nou. Fè anpil sakrifis pou l la. Epi nou gen enjenyè son nou ki se Sena. Nou tout te wè l ap antre sòti la. Konn kontan pou son an. Pierrot di nou pa janm gen bon son. Ann nou remèsye Lesenyè pou son. Alelouya! On lè pastè Ga di depi sou pastè Nick nou pa janm gen bon son. Nou pa janm gen son. Bagay ap gripe, ou wè tou gon grip nan mikwo. Men n kontan nou te gen bon son. Alelouya! Donk priye pou 2 jèn ki te sipòte e son sa yo, peye tout frè, e l koute on bon ti kòb, se frè Christian e frè Mackenson. Donk priye pou 2 frè sa yo, frè Christian pa isit, li nan travay li, kenbe l deyò, men frè Mackenson la, donk se yo, nou pa depanse pou son nou menm, se yo menm ki kouvri tout frè son yo. Donk nou dwe Bondye. Ann nou priye pou jèn sa yo, tande mes frères. Alelouya! Bondye ap ede nou nan Leyogàn. Donk, epi nou genyen e Sè Nani ki chante pou nou, e Nani Gustave Merveille. Jan w tande non nou an, non li site a, li se yon mèvèy pou Bondye. Yeah, donk albòm nan se Fòs. Nou ta renmen tout moun ki gen mwayen, donk fè efò, pa gen mwayen, fè efò pou nou gen CD sa yo, yo pa vrèman chè. Donk se, men. Donk, moun ki te renmen chan jibile a, en? Èske nou ka fè yon ti chante? Èske nou sonje l? Kris se jibile a, Kris. Yes, sir. Se sa, ann nou remèsye Bondye. Alelouya! Alelouya! Donk, pri CD a se 80 dola. E pa sa? 80 dola. Epi si w bezwen liv la avèk li, se 500 goud a tout liv ki gen chan. Epi CD nou gen la, DVD. Konn ki ta renmen gen souvni sa, en? Souvni jibile sa. Leve men nou apresye Lesenyè. Alelouya! Nou gen yon bon enjenyè k ap travay la, Blòdè Wilfrid. Donk, se bagay k ap gen youn nan spesyalite n ap jwenn nan DVD sa, ap gen yon dokimantè avèk li k ap rakonte nou non sèlman istwa Leyogàn, men kò a nan Leyogàn. W ap gen yon vi de jeneral de Leyogàn, epi w gen istwa kò a, jan l te kòmanse. Gen plizyè minis ki bay entèvyou. Pastè Olga, nou gen plizyè, Pastè Clément e Pastè Jacques Laguerre, Donk, yo rakonte istwa kòman kò a te kòmanse nan lè. Alò, se yon dokiman pou fè tout efò pou gen. Enpòtan. Donk, yeah, donk, fè kòmand. Men frè Wilfrid la sou tab la la. Frè Wilfrid chèche yon, pa konn yon bagay pou n pran non moun k ap fè kòmand. Epi non yo, epi adrès yo pou nou. 80 dola. 80 dola. Al, al pot kòb la. Donk, nou kontan nou te genyen tout byenneme avèk nou. Donk, nou di reyinyon sa a pa sèlman, lè nou di Leyogàn, li enkli Gran Gwav jiska Peti Gwav. Sa ke ou kapab wè tout minis Peti Gwav yo la. Donk, yo de komen akò avèk nou. Donk, lè nou di Leyogàn, e pa sèlman lè minis de Leyogàn, men Gran Gwav, Pastè Luc, epi jiska Peti Gwav, e nou apresye efò minis de Peti Gwav yo ki kopere plènman avèk nou. Nou pa gen tan pou n site non yo endividyèlman, men nou apresye prezans yo avèk nou. E Asanble Bòn Sòlda ki se yon ekstansyon de Leyogàn, li avèk Pastè Frankel, yo kanpe solidè avèk nou. Nou kontan sa. Donk, e tout les ministres de Port-au-Prince, un peu partout, nou gen moun ki sot Jérémie la, Grandans. Konprann? Donk, se yon reyinyon nasyonal e entènasyonal. Pò Sali tout ladann, sid, nò, wès. Gen Pòdepè la. Yeah, nou gen Pòdepè, tout moun. Donk, se yon reyinyon vrèman ki te jeneral. Donk, e nou kontan, nou pral ale. E donk, nou remèsye ankò mesye Jean Joseph, ki se rele Dio, mèt. Nou te tande pawòl li, ekspoze li. Donk, li di ke nou gen ladann, se li ki fè bati li, men kò a genyen la nan, konprann, imèb sa. Nou gen ladan ni konstriksyon sa. Donk, an nou kwè yon lè pou nou pa sèlman gen ladan, men li te ka menm pou nou menm. Alelouya! Konn kwè sa, wi, pèp Bondye. Pa sèlman gen ladan, men li ka pou nou tou. E li di li pa gen pwoblèm pou ta wè se nan men nou li kite eritaj sa. Ke Bondye ede nou. Alelouya! Donk, e. Nou gen yon pastè ki malad. Pastè Johnny Elysée. Donk sanble li malad trè trè grav. Wilson, Wilson Elysée, se pitit pastè Elysée e de Riel Nazon. Donk n ap mete nou debou, pèp Bondye, n ap priye pou nouriti nou. Epi n ap priye pou pastè Wilson Elysée. Gad sa l gen. Yes. Alelouya. N ap priye pou sè, frè Sébastien, li se sou non sa m konnen, e li nan Florida, aktyèlman li nan yon eta trè grav, l ap vomi san. Donk, konn ki kwè avèk pwisans Bondye k la, pa gen anyen ki enposib devan Bondye. Donk, an nou priye pou Pastè César, Michel César, Pastè Elysée e frè Sébastien. An nou mande Bondye, avan nou mansyone manje a, an nou mande Bondye touche moun sa yo. Leve men w anlè, alelouya. Senyè, Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki se Bondye ki gen otorite premyè nan tout bagay. Ou se Alfa e Lomega. Ou se omniprezan, omnisyan e lomnipotan. E tout otorite, e tout otorite vin pa ou menm. Ou prezan an tout è, a tou moman, an tou lye. Senyè, ou konn tout bagay. Kounye a, Senyè, nou mande w touche frè nou ki malad. Nou mande w touche frè nou Florida, Pastè Michel César, Pastè Wilson Elysée, Senyè, touche li. Nou reklame sa e aksepte l o non de Jezi. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. Nou va ede m di Bondye mèsi pou maestro Caleb. Li t ap fè repetisyon avèk koral la la. Maladi a sezi l. L al lopital, yo fè l operasyon, koupe trip li, fè jonksyon. Men tout bagay sòti byen. Kounye a nou sèlman ap tann Bondye pou geri, pou retablisman li. Konn ki ka louwe Lesenyè. Alelouya! Bondye nou vivan. Aprè nou fini, tout bagay fini manje etc. Donk komite netwayaj, komite transpò pa al lakay nou paske fòk nou aranje tout bagay. Donk gen jèn jeneral, gen etid samdi. Nou konn chak premye samdi etid biblik. Difò, epi jèn jeneral la se pat fikse li ki bò n te mete l. Saïra. Saïra. Oh, de etid kay pastè Son. Amen. Etid biblik nou premye samdi a, toujou de miz. Amen. Vandredi, jèn jeneral, dezyèm vandredi. Nou gentan gon premye vandredi. Non, poko gon premye. E lendi k ap premye. Donk, dezyèm vandredi a, jèn jeneral Saïra. Rejyonal. On gwo telefòn ki la, donk plizyè telefòn, men soyez sûr ke se pèp Bondye k la, si e pa pou ou, pa vin mande l. Hein? Vrèman? Amen. Twazyèm samdi n ap fè etid la, etid biblik la, Difò. Nou gon lòt bagay enpòtan.